Ou kriye m la pou mwen? Wi, wi. Ou konn avèk gason yo? Kòman sa? Al pase yon chemiz pou mwen, paske mwen mete yon pòt aswè. M pa t gentan pase nan bèl pou m al pran. Oh non, mwen fè sa cheri. Enjoy, manje bobo. Oh, se sa. Ou pa manje tout manje a? Landa ap maskilen machwè l la, epi ou pa manje. Mwen k fè manje a pou w manje. On sèl siy la li fini. Pa mesye a jete manje a. A pa panse mesye a jete manje a wi. Menm fouchèt la wi mesye a jete. Sa m oubliye fè la? Ki erè? Non e pa dlo non manje a manke m met tout bagay nan manje a wi. Bon ti mawozo sa yo Jezi kote m pap jwenn yo ankò non. Nèg la ap kite m bon fwa sa lap resi. Lady R. Lady R, e li pral rele li kap banm solisyon paske sinon map pèdi nèg. Ma chérie, comment vas-tu? Lady R, Lady R, Lady R, m pèdi nèg mwen pitit. Sa w di m la? Banm zen pitit, banm zen. Non pa bezwen zen paske se yon manje m fè pou li, li jete m. Ala fouchèt la mesye a jete. Kisa w te met nan manje a? Dlo m mete, kisa m te met ankò? Maya chérie, fò w mete epis nan manje a pou manje a gen gou, pa ka mete dlo sèlman pou l konn bagay.